Bonjou, bonswa tout fanatik Show Steady Boy lan. La nou ansanm avèk Claudson ki se inik bitè pou ekip FC Lion. Claudson, bonswa, byenvni nan Show Steady Boy lan. Bon, bonswa a tout telespektatè e m ap di bonswa tou avèk Show Steady Boy. Bon, e Claudson, nou remake jodi an, ou se inik bitè pou ekip FC Lion an e se ou menm ki make premye gòl pou sezon an pou FC Lion. Kisa sa di pou ou? Bon, pou mwen sa di yon gwo bagay. Paske o debi se te lide a sa. Nou te ni an echèk nan premye soti a epi nou di n ap antrene, n ap motive pou dezyèm soti a pou nou bay fanatik yo rezilta ke yo te bezwen an. Bon, e Claudson, nou remake ane pase ou te pote koulè Real Kassav, ane an san ezite ou pote koulè FC Lion, e kote sa te sòti menm? Bon, sa sòti bò kote dirijan yo epi sa sòti bò kote pèfòmans mwen nan Real Kassav epi yo te jwenn yon antant epi yo te di ane a se nan ekip FC Lion m ap ye. Dakò, ou te jwe premye match lan, ou pa t make gòl, jodi an ou make gòl, ou se yon atakan ki vrèman peze, kisa objektif lan ye ane a, bitè oubyen? Bon, objektif nou pou ane a se bitè chanpyona a epi ranpòte tit la. Ranpòte tit la avèk FC Lion. Fòk nou di w tou, FC Lion se ekip ki te chanpyon bò isi an nan premye entèzòn. Ou di w ap ranpòte tit lan avèk FC Lion ane a. Èske fanatik yo ka kwè nan ou? Bon, fanatik yo mèt konte sou mwen a 100 pou 100. Vwala, e m panse nou gentan di anpil detay, ou sot jwe, ou fatige. Kite yon dènye mo pou tout fanatik FC Lion ki te debake. Bon, ret motive, ret kwè nan nou, nou fè l deja e n kapab, n ap refè l ankò. Mèsi Claudson. Dakò.